Chers amis, mwen salye nou. E yon lòt fwa ankò, e mwen kontan avèk ou nan moman an pou m prezante w yon lòt videyo e vrèman enteresant. E se toujou sou kesyon de la culture. E jodi a m pral pale de 10 manje degoutan ke moun manje nan mond la ke w dwe konnen. Ok, 10 manje degoutan moun manje nan mond la ke w dwe konnen. E sa k pi bèl la, Ayisyen ladan l tou. Ok? Ebyen, m ap kòmanse avan tou avèk Ayisyen. Premye manje degoutan ke yo manje nan mond la, e m ap kòmanse avèk Ayisyen, se chat. Pa tout Ayisyen ki manje chat, men gen anpil Ayisyen ki manje chat. E m raple m yon lè, lè m te jèn ti gason, alò fòk mwen di w m se nèg nan mòn, pou ou menm ki pa konnen. Ebyen, te gen yon eleman ke m te konnen, te gen yon chen, yo te konn rele chen sa a chen chatye. Ebyen, misye te nan tout raje ap chèche chat pou l al manje, dèfwa pou l vann tou avèk lòt moun ki renmen chat. E m konn jwenn anpil moun ki di mwen, a, monchè, si w poko manje chat, ou poko janm manje anyen nan vi w, paske se yon vyann ki tèlman gou, se yon bagay ke w dwe konnen. Dezyèm nan, se chen. Chyen, nasyon ki espesyal oubyen espesyalis nan manje chyen, se Chinwa. E yo gen de restoran espesifik kote w ap jwenn moun ki gen kòb nan men yo al fè liy pou yo tann yon repa chyen ki se bouyon. E yo rete kwè ke kòm ou konnen Lachin se yon peyi tou ki fè fredi, e nan epòk fredi, nan ivè. E donk yo rete kwè ke lè w bwè yon bon bouyon chyen, donk sa kapab ede w rete cho, li sa kenbe kò w dyanm, ou rete cho. Ok? Donk se pou sa yo renmen bouyon chen. Epi ou gen twazyèm nan ki se krapo. Ki peyi ki manje krapo? Se la Dominik. M konfime sa avèk yon Dominiken, misye te yon predikatè. Misye di, monchè, se yon kesyon de kilti. Misye di m krapo lagon an se yon delikatès li ye nan peyi yo. E lè y ap manje l, yo konn kòman pou yo netwaye li, pou yo retire tout pwazon k anndan l lan. E, men se pa nenpòt ti krapo, kòm mwen sot di l, si m pa di l deja, e, se krapo lagon. Gwo krapo sa a, lè w tande l nannuit, ou tande krapo sa a k ap gwonde, se kòm yon towo bèf. Donk, se krapo sa a. Katriyèm delikatès. Balout. Balout la se yon, yo manje sa nan peyi Filipin, lè Filipin. E se yon ze ke w pran, ou mete l kouve anba yon poul. E lè ze sa a rive nan dènye moman pou l kale, epi w pran l ou mete l bouyi, epi ou manje l a tout ti poul la. Donk, Filipin lan konnen, Filipen an, li kwè ke se yon nouriti ki bon pou lasante, li kenbe w an sante. Ou konprann? Li ede sèvo w, li ede kò w. Ok. E manje degoutan nimewo 5, se oktopous. Oktopous la sa l ye, se yon bèt nan lanmè. E li gen yon bèt ki sanble avè l ki rele squid. M pa raple m kòman yo rele sa dirèkteman nan franse. Ebyen oktopous la, se yon bèt ki gen yon pakèt branch, kòmsi pye l se yon pakèt branch bagay. Men lè l ap mache, li ka monte, l ka desann kou yon resò. Men pye a se yon bèt si w wè l ou ka kouri paske l lèd anpil, sitou si w wè l gwo a. Men bèt sa a li anba lanmè. Ebyen, ki kote yo manje bèt sa a? Non sèlman yo manje li, yo manje l tou vivan. Ti oktopous piti a, yo manje l tou vivan. M konfime sa avèk yon Koreyèn. yon Koreyen di Sid. Ebyen, li di m ke lè w ap manje oktopous la, paske ou konnen se tou vivan, ou fè yon sòs byen cho, byen pike, epi ou pran yon de ti bwa, sa nou rele an anglè drumstick, epi ou vlope l nan ti bwa a, epi ou foure l nan sòs la, epi ou foure l nan bouch ou. Men manzè di m konsa ke pou manje li, fò w oblije moulen trè di. Dekwa pou l gentan mastike byen depi anndan bouch ou. Paske si yon ti mòso, se yon bèt ki menm si w kraze li, li toujou gen pati ladan l ki toujou vivan. Se menm jan si w koupe ke yon zandolit oubyen yon anoli, w ap kapab wè ke l k ap danse. Ou konprann? Donk nan sans sa a, fòk ou mastike trè di pou fin kraze li, moulen li, avan ke w lage l nan gòj ou. Paske si yon ti mòso tonbe nan gòj ou pandan l tou vivan an l ap bat la, ebyen, se sèl lanmò ki ka retire l nan gòj ou. Ebyen, nouriti degoutant nimewo 6, vè de tè. Si w se nèg andeyò parèy mwen, w ap konn sa yo rele vè de tè la byen. Lè w mache nan zòn tè frèt, anba pye bwa pa egzanp, si w leve yon wòch oubyen yon mòso bwa ki te kouche atè, ebyen w ap kapab wè yon seri de vè de tè ki tou long anba l. E se yon bèt ki trè degoutan, ki trè lèd. Ebyen yo manje bèt sa a o Vyetnam. Kòman yo manje l? Yo ale nan jaden, nan tè sèk frèt. Yo peche bèt sa a, e dèfwa tou yo fè elvaj e bèt sa a ki se vè de tè, epi yo fè sòs avè l. Yo kapab manje l avèk manje di kòm yanm, patat, bannann, etsetera, oubyen yo manje l ak diri. Donk yo twouve ke se yon delikatès. Ok. Epi nou gen setyèm manje degoutant ke moun manje nan mond la. Se arenye. Gwo arenye a plim, sa nou rele nan bon kreyòl krab zaryen an. Nan yon peyi ke yo rele Tayland, an Azi, ke yo manje bèt sa a byen. E yo tèlman manje l byen, nou menm an Ayiti nou di se yon pwazon. E se yon bèt lè l mòde w tou, li fè w mal. E, ebyen, yo pran bèt sa a, yo griye l byen sèk. Epi w ap wè gen moun, gen vandè de ri ki ap mache, ki ap vann za arenye sa a tou prepare, epi ou menm ou sèlman pran li manje li byen sèk. Donk yo twouve ke se yon osi yon delikatès. Ok, uityèm manje degoutant ke moun manje nan mond la, se yon ti bèt ke nou tout konnen Ayisyen, sitou si w se nèg andeyò, ki rele cheni. Cheni se yon ti bèt ki manje plant, tankou tomat, tankou berejèn oubyen obèjin, ou vle rele l la, e tankou mayi. Donk, se yon ti bèt ki trè degoutan, ki renmen manje fèy plant moun. Ebyen, nan Kongo, Repiblik Demokratik di Kongo, oubyen n te ka di Kongo Kinshasa, yo manje ensèk sa a, ke yo twouve ke se yon delikatès. Yo ramase yo, yo seche yo, epi yo fè sòs avèk yo, ou kapab manje l avèk diri, oubyen nenpòt lòt manje, e tankou manje di, etsetera. Epi ou gen nevyèm nan, kèt, sa a move wi. E nan bon kreyòl, nou rele sa kalmason. Alò sa se mo pa nou an. M pa konn si w pran l pou betiz, men se mo pa nou an. Men nan franse, yo rele l kolimason oubyen limas. Ok? E franse rele l tou leskago. Yo manje bèt sa a anpil, se yon delikatès fransèz. Ok? Donk, ki vle di se yon bèt ke nou pa vle wè ann Ayiti, men pandansetan, pou lè Fransè, se yon delikatès. Ok. E pandansetan, nou gen dizyèm nan, ki se soup nimewo 5. Nan bon anglè, nou di soup number 5. Right? Ebyen, se ankò Filipin ki manje bèt sa, ki bwè soup sa, eskize. E kisa soup number 5 la ye? Se lè ke ou kòche yon towo bèf, epi ou pran pijon bèf la. Ok? Se pa grenn nan non, pijon an. Epi ou fè yon soup avè l. Ou fè yon soup avè li. E Filipen an rele li soup nimewo 5, oubyen soup number 5. Donk yo rete kwè ke se yon soup ki bay moun anpil fòs. E si yon nèg gen madanm ou gen gwo dada, ebyen, m pa kache di w w ap byen pase. O, ou la toujou? Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap ba w yon degi. Degi a, men sa l ye. Ou konn yon bèt yo rele igwàn an Amerik Latin oubyen nan peyi panyòl yo, yo rele l igwana. Ok? Igwana se yon gwo agranman. E yon gwo, se yon igwàn, nou rele l igwàn, men ou ka rele l, se yon gwo agranman, e ki gen de koulè vèt. Ebyen, Kirasolè manje bèt sa a anpil. E sa se pwouve osi. Ebyen, bèt sa a, kòman yo manje l? Yo kwè ke se yon bèt, lè w manje li, li ba w anpil fòs. Yo fè bouyon avè l. E yo akonpanye l majorite dè fwa avèk yon bagay ke yo rele fontchi. Kisa fontchi a ye? Se yon mayi mouli byen fen. Epi ou bwase mayi mouli sa a byen kole. Epi kounye a la pou ka koupe l a kouto. Ou manje li. Epi yo fè yon legim avèk yon bagay ke yo rele kadouchi. Kisa kadouchi a ye? Se yon kandelab. E men m ta kapab di se yon kandelab dous. Petèt se pa sa k twò pike a. Epi ki twò grate a. Yo pran tèt flèch kandelab la, sa ki fèk sòti a, epi yo fè yon legim avè l. Yo manje avèk kadouchi a, e fontchi a. Alò, sa se li kadouchi a. E yo manje l avèk fontchi, epi akonpanye de yon bouyon igwàn. Donk, m tèlman pwouve l, yon jou m te kenbe yon gwo igwàn, m vann li pou 15 pyas. M vann li pou 15 pyas. Donk, m te fè yon lajan jou sa a, epi m tou konfime ke se yon delikatès. E si w ta rive yon kote, ou ta wè yon vwazen, oubyen avèk yon kirasolè l rive lakay ou, w ap manje yon bagay konsa, ou pa ba li, nou p ap zanmi ankò. Ebyen, mèsi dèske w t ap koute. M espere ke sa te yon plezi pou ou. Ebyen, pa bliye kòmante, enskri, epi thumbs up, pous. Ok? Donk, pou ankouraje travay la, e konsa pou n kapab rete yon fanmi soude. E chak videyo m fè, ou kapab jwenn li. E m ap tou di w sa jodi a, si m potko di w li, chak fen semèn, m ap fè efò pou m voye 2 videyo pou ou. E konsa pou n kapab rete an kominikasyon e pou n kapab grandi fanmi an. Pa bliye pataje l avèk zanmi w yo. Ok? Ebyen mèsi. Pase yon bon moman.